Li di gon lè k ap rive, dènye ap pase devan, devan ap pase dèyè. M sitèlman renmen sa misye fè a, si m jwenn misye m ap achte yon malta ba l. E m konnen menm si l Ayiti fò l tounen, m ap ba l yon malta. Mwen menm antanke kretyen li se yon bòkò. Paske piske misye konnen ti gason an fou, li wè lapolis depòte l Ayiti, misye rive Dayabong li reklame l kòm pitit li. An verite, an verite, gen magouyè ki di k ap sèvi Bondye ki pa t ap janm fè l. Se menm sa Jezi di la. Kounye a si m ta mete bòkò sa kanpe anfas anpil moun ki di y ap sèvi Bondye, m ta di kiyès nan nou ki fè prèv patnè sa ki fou a se frè parèy nou, kiyès nou se? Ay m konnen gen moun ki pa t ap kole bò nèg fou a. Misye sitèlman fou se nan chèn li ye. Misye rive dabò li kenbe l ak tout chèn nan. Li reklame li di misye fou, yo depòte l tou fou a men se pitit li li ye. Li di lap lap kounye a lap mande èd kòb pou l al lakay lavi a pandan l kenbe Wanament enben papa ti nèg la desann lal pran Wanament. M renmen sa. M renmen l. M ap rayi lwa l ap sèvi a men m renmen jès li fè a. Se sa ke m fenk kòmanse pale ale a payen parèy mwen. M zanma tout. Paske m konnen m pa gen okenn lènmi pou m fon moun depi w pa atake m. Paske gen anpil moun k ap chofe ban anojou, yo pral soti tankou se branch pay lè w ap bale lakou w. Epi se moun sa yo k pral rantre. Le premier sera dernier, le dernier sera premier. Matthieu 19, verset 30. M dakò l. Jezi di kiyès ki fè prèv ke nèg ki te viktim nan ba men asasen yo, Hum se frè parèy. Li di sila ki te okipe l la. Men Jezi di ale fè menm bagay. Jounen jodi a m pa pran pawòl nan men pèsòn moun ki anba gwo vès, anba gwo moumou, anba gwo chapo, mare tèt, fè gagòt, di m pou ap di m ou gen lafwa san m pa wè zèv ou pwodui yo. Mentnan ann antre nan santral. Ouvri Bib ou avèk mwen nan Jak chapitre 2. Hum. Nan vèsè 14 a 26 la.